Donjou, miz ami, se pou bondze benin nou tout. Tout moun, tout moun. En klim wè mèm. E bondze se pou li vin pou benin nou tout. E pa gen yon lot fasyon pou bondze benin nou, pa gen yon lot manye pou bondze benin nou, sofrir. lè li akompli pa wò li sou la vi pa, nou. Kompran, lè bonze, ban nou kouraj pou nou aji konfians nou pou pa wò li vin akompli sou la vi nou. Kompran, e pou tan, pou bonze ka akompli pa wò li, tout pou o mes li, sou la vi bano, kompren, otomatikman nou ben zoen itilize la fwano sou pwomes li. Jis teman sa, jis teman sa. Bondze vle nou vle nou vin kwer sou pa woli nan yon fason pratik. Paske sou ti nan mouman nou aji konfianson sou pa woli bondze, bondze va akomple pa woli sou nou. Men petet ou va di mi konsa, evèk masadou mwen kwe, men petet, mizami pa, petet ou kwe selman nan bouch. Pache ke sou ti nan man, ou kwe vreman tout bon, ou ren et ou, ou vle fe volante, ou fe volante bon dize papak, Nan pratik, se tankou yon maryaj, la yon moun reyelman reme lot moun, li vle asine lot moun, li vle marye avèl, li vle mache pou toutan ansam avèk moun sa, pandan li vivan sou la tè, paske li vreman reme tel moun sa. Ewa si trega. Comprenez, Ça voulait dire que a décidé de nier et volonté Il décide de renoncer à tout rêve vie personnelle Excusez-moi. C'est -ce un... <coughs> comme ça, mes amis. Il de renoncer à tout rêve lipé personnelle à tout projet personnel. pou li kapab asime yon angajman ak lot moun ili vin marye avèl. Sa se yon marye aj. Nan menm jan se devan bondze. Bondze vle akompli pa wò li sou la vipa wè anvan bondze depan ki nou vin kwen al li vreman nan pratik Se sa ki vle di vre la fwa. Yon la fwa ak rezonan pan, yon la fwa ak intelijans nou. Se vle di ki nou tan depa ou l'poize, nou kompran li na li depa anou, yon nou metel nan pratik. Kompran, nou menm jen lè yon moun mariye vreman tout bon, li deja paret et li pou li, refizet et li pou li, machan seman vek l'ot moun. Par exemple, nou menm ki gade nan misyon sa, Et, ou kwen nan bonize? Petèto deja de livretè tou net nan men bonize li sou l'hotel, toujou ale nan l'iglize, ou se ou moun fidel pou bonize, ou petèto ou se pa yon moun fidel. Men, nan tout fwa, an tou ka, men nan tout sityasyon, mwen la, mwen... ba ou bon nouvel sa. Komprende, se ou kwe sou pa ou bon dize, ou kwe nan bon dize. Se ou pa kwe sou pa ou bon dize, ou pa kwe nan bon dize. E kwayans, se pa yon bagay teorikman ki ou di selman nan bouche ki ou kwe. Men, se yon bagay ki ou plonge, ki ou plonge da preto sa ke kre nan bibla. Gade bien. Mwen, Soti nanman nou deja soti nanbondzi, lè nou vreman kwen nanbondzi, soti nanman nou resevo abaten nan sent espri, sent espri gide lide panon, lè sent espri gide rezonan panon, evidentman ki...

tudo bem, começa Petete, a notícia a palavra. Ou commence, ou va commencer be power point dire, peut-être déjà décider macher na fidélité devant présence monde vivant. Legal. legal. Compreende? Só que E é você vai o igreja, na a igreja, na l'église com pessoas e com pessoas e o benzo en comprant sussar. Ou ap commencer joen ampire frère dans internet à igreja de denominationnel.

até ele fracassar, ou sua fracassar eu. E, Peter, tu vai começar a pensar com sa. Ah, não tem pensado que andando na igreja, todo mundo, todo mundo ninguém em perfeição. Mas, quando eu estou lá, eu que quem não existe andando na igreja, e eu falei a com tu, mim. Ol, observe, tout sa ki pastè te dim, ou swa lot frem nan l'iglis te dim, ou swa te fem, ou swa li te kritikem, ou swa li te vle ban mwen yon konsey kwen patre men. Le sa e a, ou koman se fikse atensyon ou sou tout waga sa yo, i sa tan profite sityasyon sa yo pou eseye fe ou... o e ali o ganha chagrin é ou sua arranquinho não quer pau e pete é é tudo na arranquinho sai vai e a porque vai se eu te não meu pavel resolver o problema arranquinho não quer pau ele vai aumentar olha o bonzé diz que se não encolher não é resolve o problema sai vão no dormir

Men, tout sou it nou senti kek sentiman kon sa fok nou rezoud fok nou bailot mouneskis ale. Fok nou mande bonize pitiye. Kompran? Le ou fe kon sa, ke ou va mache nan eto aya. Kompran? E nou pa ki te chagren nou sou aran kin ogman te nan ke pan. Kompran? Men, malerezman se pa kon sa... ki reve majorite moun ki te chagren, ki te renkin nan ke payo e i tout bagaj sa ba ou va komanse a grandi, obmante nan la ke payo porcine, i satan profite opotini de a sa pe. a

Talvez ser um ser possível, te, eu, passe, eu coisa coisa sofri você é seja um pastor é e é eu tenha sofrido injustiça na igreja. Ou injustice sofrido injustiça travail, trabalho, na escola, na igreja. meus amigos. só bem, partager avec lui um texto bíblico extraordinário. Dirigido e o Santo Espírito serviu Deus a ele, o utilizou lhe e ele escreveu texto bíblico isso. Exatamente para nós, é, aprender. Sobre hum. para nós aprender. Ele disse <coughs> lhe dit com seguinte, ele falou como homem, dit, falou como um ser humano, falou com como Si Li te di kon sa, ou omen chapitwa epi verse 5, do 5 do me si le nou fe sa ki mal, sa fe moun ou epi kle se bonize ki, bon di ki gen rezon ki sa na di le sa. Eh, nan liv Ouwome chapitwa epi vese 5. Men, si lè nou fè sa ki mal, sa fè moun wè pi kle se bondye ki gen rezon. Ki sa nan di lè sa? Ki sa ki vle di? Ki sa sa vle di? Par ekzamp,

yo te kembe fem. Yo te deside pa ki te chagren ou so arankin nan ke payo. Paske yo te panse kon sa. M sevi bondze vivan, m pa sevi lom. M pa sevi lom. M pa sevi yon relijyon. M sevi senye mwenye. sem a Mãe, sem então, a Jesus Cristo mas a, say, te, fem, é a mun o mundo sábio tem que ser bem malgré o mundo está Satan te lançou é a tentação contra Satan te lançou empil mover de mal-pensado sobre o compreende? Satan te disse com isso, olha bem o mundo te lançou a justiça contra o o benzoim que te chagren contra você que foi te critique satan é te lançou na lider para eu, de tudo pancé saiu comprando satan te essei feiô envie o satan se vi a toute pièce ayo mes amis pour essei influencer nanu e um Para ganhar no tirar revanche pou nou tire lout moun yon revanche. Men pigan oubliye yon bagay ke bonze, paske si ou sevi bonze, si ou sevi si se nye Jezikris, si sent espri nan ou, a, miz ami, sete man, tout l'injistis lout moun te lanse kont ou, va fe ou bien nan la veni.

o servo discute com o servo. Todo mundo que serve ter, o servo levanta a cabeça. O servo que vai servir ter, bom vivant vivante, ele não leva a tétria devant o presente do bom dia vivante. Ele baixa bon tétria Fel grase. Komprende sou sa? Paske vre servite li mache devan prezans pou obe il. Li pa blame bondze li pa pase bondze kom yon moun li pa pase bondze nan betis. Se kon sa, tout le jistis tout le jistis ki mte fe fas a nante lotan ki mas tarde Bounze vivan e fem gras. Pita. Komprende? I ri anpil moun ki te fè fass ak anpil len jistis, ki lot nou te lanse kont li, li te kebe fem. I moun ki te fè len jistis, te lage... Tem se espan, faz trabalho, por bom dizer, porque ele tem tombado no peixe. E o mundo que tem sofrido, tem resistido, tem que ter fé, mas isso que ele tem. Você sabe que é rir, meus amigos, andando na igreja. E o mundo tem doado, se eu porque. tudo bagaça aí, rir, andar na igreja, na escola, não tudo para tudo. Malheureusement, l'existir, não tudo para tudo. Parce que, parce que bon ne pas créé l'homme pour marcher dans l'injustice. C'est peut-être ça qui bon a été créé toute barbaque à perfection. Mais malheureusement, Adam et Eve, tombés dans la tentation, laissa toute l'humanité, a commencé à marcher en bas péché tout. C'est peut-être ça qui tout le monde déjà fait dans le péché. Comprends? Y, y aden peche te rive sou la vi tout l'imanite pou tete aden yev. Komprende pou tete aden peche aden yev. Me zami, tout zami myo, tout sa ki nou apren, se ke bonzi pou fite. Bonzi pou fite. pou fite ke nou vin mache mal, pou tete mouvè desisyon nou, bondje vin pou montre nou la verite. Komprende? Men bondje selman kapab transforme la vi nou, si nou demontre konfians, vre konfians nan <truz> vi. Paske yon bagay, se ou gen konfians <truz> pou resevo <truz> a kek benediksyon fizikman. Moun se, comprender e um bagaço ou se o entender um power para receber uma cura, para receber uma cura, para prosperar, para para nem para o louvar, por marrear, para receber uma restauração na mariaço, para na mariaço ou tudo bagaço é ou seja que o benzoengo em confiança da bondade por receber o mas um negócio muito é difícil e um negócio muito difícil é você utilizar um a com que confiança para o que o BFM diz que ela faz, respeitar a vida do Papa João Filhão. E para o que o BFM não consegue, o BFM confia na boa E isso para é para a confiança na bucha, é confiança na prática. Por exemplo, tem ganhado 19 que tem ganhado na letra. Jezi te konen ki selman yon sel ta tonen pou souiv li. I menm si sa jezi te geri, diz nan ki ta pgen lalep. Kompran? Sa pa vle di ki nef lot gason ki te resev wag rezon, Você não que eu ganhei a fé para eu seguir Jesus. Não, porque eu não quero tornar a Jesus ainda. Entende? Diz o nome que está pegando a lebre. Eu Por ter Jesus te e eu chaco. seulement e céu te tornou a vir joelha Jesus para seguir Jesus, para aceitar Jesus como sem e Komprem se sa? Jezi te di, un te geri diz nom ki tab gen alep ki kote nef nom ye. Me, jezi te di pou sel garson ki te tunen vin joen li. Konfians ou nan bon di, te geri nan ou. Sa vle di ke, sel garson ki te tunen vin joen jezi, li tere se wak gerizon nan kopal, me li tere se wak gerizon nan nan li tou. Sa vle di, li tere se wak la vi ki pap jant vinyan. Se kon sa, genye la fwa konfiyans pou nou resewa kek benediksyon materyel, men sa pa vle di ke si ou moun gen la fwa konfiyans pou li resewa benediksyon materyel, sa pa vle di ki li gen konfiyans pou li resewa la vekipap jantinyan. Sa vle di ke le bonze pemet ke nou vin fwe fwas ak anpil len jistis,

Ki kalite konfians nou genyen. Se ptet sa ki apot Paul te di. Li te di kon sa. Ni, si le nou fe sa ki mal, sa fe moun ou epi kle se bondze ki gen rezon, ki sa na di le sa. Le sa, mes amig. Bondze pemet ke nou vin fe fase ak anpil le justis, enkli an dan l'iglis. An dan l'iglis denom nasyonel. Po nou... pou nou vin kone ki kalite konfians nou genyen devan li. E tout moun ki pa gen vre konfians devan prezans ponze vivan, respekte la vi ki pape Jean Fignon, si nou pa ken be fem, nap rekonet ki nou pape gen, nou pa gen vre konfians nan ponze vivan.

para ler aqui um profeta que iria ler é Balaon e bom dizer e bom dizer, permite não fazer um face a ampla existência, c'est é bom dizer que lancei a existência, mas bom dizer, permite não passar a um ampla existência para não conhecer qualidade tipo e confiança no ganhen ali, porque se a sua fé, é que a se o ganhen, e um foco. Confiança, ou seja, se eu ganhei seu tá se eu ganhei uma confiança seu mãe por qualquer que pagar material, o Papa quem befe é me diz que ela o paguem, o paguem, o paguem, o foco ali ter confiança. Porque se eu ganhei uma confiança seu para por receber o guerrição, sem um bagaio. Mas se eu ganhei uma qualidade de confiança por bailar outro sei cê é outro qualidade de confiança. compreende isso isso?

Li te montre apre mare pal te mori, li te montre pou bondze ki li te mette mare pal an le bondze. Komprende le sa, bondze te pemet, bondze te pemet ki mare pal vin mori pou li vin kone ki li pat gen vre konfians nan bondze. Me apre li rekonet sa, li te repenti vreman tout bon, I li te rese wwa. greme si bunziye. Yeah. Nan menm jan, nan menm jan, Job yeah. li te yon nou, un nom ki tap mache bien, li tap mache duat, li tap mache nan prezansi bunziye, vwen men ki sa ki te revye avel. Satan riqueza, te tere tout rechez li te genyen, te touye tout petit li yo, i Job tap mache pou kont li, li te tombe ak malen, kompren, li te gen la lep nan tout kopal, i de madame de li, te li te revej iska li, te di pou ki sa, ou potko ma di chone bonze, pou vin more, kompren, Paske nanpok sa a, yo te kwe ke tout moun ki ma chone, bondje ta mori answit. La sa a, Job ki tap mache ak un bon kalite la fwa, non li te di kon sa, bondje ka fe tout bagay. Sa vle di ke si bondje ba mwen sante, li kapap tire tout. Sa vle di ke Job te pense ki bondje ki te... te bali maladi de lia, li, li, li pat konen nan vre sens. Non I yon barek fok non konen, Job malgre li tap manche doat, li pat, pat, pat fey un eksperyans ak bondize. Li so menm di nan la fey liv li, de de li de ki apre li fey fas ak tout problem sayo, Ki li te fè yon eksperyans ak Bondze. Komprende? E Paul Bondze di ki Bondze te bè Job tout sa ki li te bè di Bondze te bè li de fwa plis. Komprende? E Job te konfese. Non te tende pale sou Bondze. Men, jodi a, non te fè yon eksperyans avè. Se sa ki Job te vle di ak Bondze. Komprende? Gye an pil moun ki konen Paul Bondze...

Sa vle di yo vin mache plen nan logè. Kompren, nan menmè egzamp, sou yon temounyayaj ki nou te metè nan reto sosyal nou an poti gè, li tap mache, li te ki te chagre nan ke li kont moun dze. I nan kampay sou padon nan dimanj ki pase, li te deside konpon. ti re tout renkin li ta v genyen kont Bondzi. Sa v li te prem posesyon, li te resevo ak remesi Bondzi. Nan menm jan Bondzi te Você fe sa, Bondzi te fe yon prev ak Abraham. Abraham. Eu conheço isso. E, e bom dia, fã um em breve, Batista a velho. Jean Baptiste quando diz, quando Lely, um santo, te disse. Lele. Lele te. Lele te disse. Respeite o Senhor Jesus Cristo. E te disse que Jesus Cristo está batizando a glória de fé. fé. Compreende isso? Então, ah, meus amigos. Mais... Nè mèm jan se respekte lò, nou fèy un tes ak lò, lè nou jetel nan di fè. Lè sa abon di zè pèmèt ki nou pasey an pil moman, moman difisil sayo, pou nou konen ki kalite konfians nou genye devan li fè. Si vous faites face à un pile d'injustices, dis bon Dieu, merci. Dis bon Dieu, merci. C'est pas une barrière très facile, nous marcher, nous faire face à l'injustice. Comprendre tout, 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 tout ça? Tout mais faut que nous, nous songer, pigas nous oublier tout ça. Parce que, l'autre qui fait nous prendre position sur la vie de Papa finir, c'est toi. Comprendre? Mais elle est ouverte. Foco no fez faz a um pir moment difícil. Jesus Je te disse para o discípulo: Benediction, sou moun, leio vim critique, leio, leio vim de mau vimô contra o. Jesus te disse: Ele te disse, benediction. Por nous, é mundo vai nu nula e a BC que tem no, fé tudo que ali tem mantis nu porque que é mundo pá no i. Comprende? fé que é no contan, uí no net, porque que um gorra e compõs abtando não se lá. Me reconhece que sei fazer um bagaio traz fácil, porque que já fez face a amplí momentos Kompren, in epok sa, mwen te kembe fem, mwen bon bon te deside fikse tansyon mwen sou parol bondze. Men, bondze te soutenim mwen. E nou menm ki kwe, nou menm ki, ki deja resev ou abatem nan sent espri, -se ou konen ki bondze se tou pisan. Job te di, menten lotan, mwen selman te tende pale sou. Men, konen ala, jepam ou e ou. Isso é dizer, meus amigos, que após todo momento difícil que Job te fez face a, na final, Job te fez uma experiência com o bonzê. Compreende? te permite que Satan te vire para fazer injustice contra Job. bonzê. muito tempo. Pendan lontan. Men, soti nan manman ki Job te fe yon eksperyans ak Bondi, la vi Job te chanje kompletman. Komprende? I se te nan tribilasyon, nan difikilite, ki Job te fe yon eksperyans ak Bondi. Bondi pemet nou fe fase ak anpil enzistis pou nou vin fe yon eksperyans avèl. Komprende? Le sa, li ekri kon sa, Li ekri kon sa, ke lè nou, lè nou, si mwen fè fait l'injistis kontou, i poutet sa, lòk moun vin pou rekonet jistis bondze, bondze va resevo a tout gloa, paske li ekri, men si lè nou fè sa ki mal, sa fè moun wè pikle se bondze ki gen rezon, ki sa nan di lè sa. Lè sa, mèz ami, di bon dize mèsi pou tout bagay. Mèm devan l'injustis, mèm devan mouman difisil. Mèm si ou pot korese vou abate mwen set esprit, Você vai a tarde, o benzoé é meter benzo tudo forte ou por receboal. É Compreende? Porque se bater é o Saint-Esprit que batendo forte. O saint que faz nos ganhar a, a, a vida. Compreende? Por nós, quem é BFM, diz que a vida é a vida Porque nós ganhamos confiança no bom dia. Ce n'est pas pandan lontan, men se pou toutan. Se pa sepleman pou pandan nou andan l'ikliz, ou so nan kek lot sikonstans. Po nou konfye nan bondze, fok nou mette paol bondze nan pratik. Le nou fe fase ak kek len jistis, fok nou kembe fen. E fok nou fikse tan chon nou soto sa ki bondze te di nou sou paol li. Komprende? Po nou mache nan konfyanse. Po nou depan sou bondze. E a fè... Sa vle di, yon konfians nan pratik, yon konfians nan pratik, yi fok nou mette tout l'espo an nou nan bondi. Komprende? Yi lè nou mache kon sa, na pren benefis. Lè apre nou depan selman sou bondi. Se pou bo bondi, benin nou tout. Yi jodi ya nan tout l'Eglise Universal, eh, na ede kon. tout moun ki vle fè yon eksperyans ak moun dze, moun ki vle resev ou a batem nan sent espri, jodi a nan l'Eglise Universale. Moun vle invite nou tout pou nou apren respekte la fwa. E se pa sepleman ou apren men pou ou metel nan pratik. Paske lè nou ale nan l'Eglise, nou...